Koukou tout moun, byenvini sou chanèl la. Non mwen se Kira, la Diva du 24 sou tout rezo sosyo m yo, Snapchat, Facebook, Twitter, Instagram. La Diva du 24 en un seul mot. Si w poko abone a chanèl la, se moman pou fè l. Klike sou bouton an s'abonner an, aktive klòch notifikasyon pou te ka notifye chak tan m poste yon nouvo videyo sou chanèl la. Byenvini a tout moun ki pat la, ki vini semèn dènyè la oubyen jodi an. E m ap di bon retou a tout moun ki te la deja. Epi ann kòmanse avèk videyo a. N ap kòmanse avèk epizòd 1, sijè sa ke m ap kòmanse jodi an, tip videyo ke m ap, seri videyo ke m ap kòmanse jodi an. Epizòd 1 an, se epizòd jodi a kote tit lan se Nèg lan pa bezwen w. Nèg lan pa bezwen w. Resamman, m p ap mete bon non moun nan, m ap mete non. Istwa lan pati don istwa vrè. Pwen. E mwen jis kreye de pèsonaj pou m te ka eksplike nou, se poutèt sa m rele l konsa. Epizòd 1 an rele Nèg lan pa bezwen w. Nèg lan pa bezwen w. De moun yo, se La Diva, epi se Sheila. Sheila se bon zanmi La Diva. Resamman, Sheila rele La Diva pou l eksplike l pwoblèm ke l genyen avèk mennaj li. Mennaj li ki rele Lino. Pwoblèm Sheila gen a mennaj li, se ke li di Lino pa ret sou li. Lè l bezwen al nan relasyon, li konn nimewo l, tankou lè bagay Lino ap grate l, Lino konn kiyès pou l rele. On lè li sou sa, on lè li pa sou sa. L ap mache nan pwogram avèk on pakèt bann lòt medam tou. Li bezwen bèl tenis ak rad, Sheila toujou dispoze lè fèt li oubyen pou yon dat espesyal, Sheila achte bèl tenis, bèl rad, bèl telefòn, fè l kado. Men, Sheila li menm, lè l bezwen yon bagay, Lino pa janm ba li l. Kanta pou lè fèt li menm, sanba redi pou l ba l yon ti kado. Men kounya li Sheila di La Diva konsa, sandal li kase nan pye l pou jis kounya l poko janm gen lajan pou l achte yon lòt sandal. Lino fè kòmsi l pa wè ke l pa gen sandal, li lèd, li pa gen anyen, lajan pa tonbe. Lino jis pa ret sou li. Kesyon Sheila ap poze La Diva, l mande La Diva kisa pou li fè. La Diva di l kite l. Men Sheila di pi gwo pwoblèm li, se ke li renmen Lino, sa pou l fè nan ka sa. An nou kòmanse dirèk avèk videyo a kounya. Let's go! Ok! M espere ke nou konprann sijè ke nou pral debat jodi an, kote ke de medam ap pale, de bon zanmi ap pale, youn ap mande lòt la konsèy, La Diva, l ap mande La Diva konsèy, li mande La Diva kisa pou li fè nan ka kote nèg lan ap ba l tout pwoblèm sa yo, kisa pou l fè. Jan nou wè nan tit videyo a, mwen menm aprè analiz mwen mete ke nèg lan pa bezwen w. Se pa sèlman de nèg lan, men kòm se yon fi k ap mande yon lòt fi konsèy pou sa pou l fè a mennaj li, mwen voye l nan nèg lan pa bezwen w. Men dèfwa ke la fanm nan pa bezwen w tou, se moun ou avè l la pa bezwen w ke li ye. Premye bagay, lè n ap analize nan tout sa ke Sheila ap di yo, se ke nèg la konsidere l kòm mennaj li, se vre. Nèg la konn soti avè l, paske on lè nèg la sou sa, on lè nèg la pa sou sa. Men apa sa, nèg lan pa pran Sheila pou po pwa, se jis li konnen l gon fanm la, men sa pa anyen. Se kòmsi l mete stati ke l marye, li marye, l gon fanm. Men apa sa, li aji toujou tankou yon moun ki selibatè, tankou yon moun ki nan libètinaj li, moun k ap regle tout afè l deyò. Se premye gwo bagay ke nou analize nan tout sa ke Sheila di yo. Dezyèm bagay ankò ki ap fè balans lan panche ankò nan pwoblèm Sheila, se ke li renmen Lino. Se pi gwo pwoblèm ki ka genyen, se lè w renmen yon moun, epi moun sa pa ret sou ou, moun sa fè w pase mizè, moun sa fè w monte le syèl pa do. Men ou renmen Lino. Menm si tout moun ap ba w konsèy li di w kite moun sa, l ap difisil pou moun nan kite vre paske li damou, li fou, li renmen pou li, moun nan se loksijèn, li se latè, le syèl, lè, tout bagay ki egziste. Men, kounya men menm m pral montre nou tout siy ke si ou menm ou nan yon relasyon la kounya, epi relasyon sa se konsa li ye pou te ka wè ke ou se yon Sheila, ke moun ou avè l la se yon Lino. Si w se yon gason ou nan bagay la, ou se yon Shelo, epi Lina ap fè w monte le syèl pa do. Vwala. Premye siy ki make nan tout sa l ap rakonte a ke ou dwe vrèman note, se ke lè nèg la, on lè l sou sa, on lè l pa sou sa. Ou pa ka nan relasyon avèk on moun pou on lè l sou sa, on lè l pa sou sa, sa vle di ou vin pa konn sou ki pye pou danse. Sitou si se depi nan debi relasyon an tou moun nan konsa avè w, ou pa konn si w mennaj, si w se jis on fi ke l ap pale avè l nan telefòn. Sa vle di ou pa konnen sou ki pye pou danse avèk moun nan, ou pa konnen si se mennaj pou rele l, si se bbe pou rele l, oubyen si se, bon, m pa menm konn ki non, paske kounye a moun nan pa renmen avè w, li renmen avè w, li rele w bbe, li rele w bebe, li rele w amou, li rele ti kè, pa gen ti non ankò. Ke w renmen, ke w pa renmen, tout moun gen ti non. Ou pa konnen si pou rele moun nan nèg pa w, mennaj ou, fanm pa w, oubyen si se jis on zanmi avèk anpil afinite. Premye bagay, se sa. Nèg la ba w, oubyen fi a, moun nan ba w on cho, on frèt. Ok, dezyèm bagay, se lè moun nan ap mache nan pwogram avèk on pakèt bann lòt moun. Wè, m ka konprann ke moun nan renmen pwogram. Ou pa ka pa anpeche yon moun al nan pwogram, se bagay poukisa pou anpeche yon moun al nan pwogram. E li pa nesesèman pou chak lè moun nan pral nan pwogram pou la avè l, pou si moun nan devan ou gentan konnen w dèyè, si w dèyè, moun yo konnen l devan. Li pa nesesè pou sa. Men lè ou konnen moun nan ale nan pwogram avèk yon pakèt bann lòt tankou mennaj ou, se yon fi l byen abiye, l byen bèl, epi ou wè l nan pwogram avèk yon pakèt bann lòt jenn gason, whatever ke li te plen baz zanmi bèl e jenn gason oubyen li te baz zanmi fi, men si a chak fwa tankou nan mwa gen 5 pwogram l al nan 5 pwogram sa yo avèk yon pakèt bann fi oubyen yon pakèt bann gason, y ap poste, y ap bwè, ou pa konn sa k ap pase, youn ap dòmi kay lòt. M kwè menm pa respè pou ou moun nan omwen ta diminye, si l te konn al nan 5 li ta al nan 2. Paske menm pa respè pou ou, pou figi w, moun nan gon jan l gen pou l kenbe, gon jan pou l kenbe. E menm si moun nan pa ta vle kite pwogram yo, l renmen pwogram, omwen l ta envite w nan pwogram sa yo pou al avè l. Men lè moun nan pa envite w nan pwogram nan, moun nan ap mache yon pakèt bann fi, se fè foto, de foto ki eksplisit, ki ka montre ke gon. Moun sa pa bezwen w vrèman. Moun sa ka renmen w, men l pa renmen w jan pou l renmen w lan, li pa bezwen w, li pa renmen w pou an koup a de, li pa renmen w. Sorry, sorry, sa se yon dezyèm ka, moun nan ap ba w cho frèt, e nan lòt ka, moun nan ap mache nan pwogram avèk an pakèt bann lòt fi. Bon, gen pwogram pisin, gen pwogram lanmè, moun nan ap mache nan pwogram avèk an pakèt bann lòt fi, an pakèt bann lòt gason. Moun sa pa bezwen w. Sorry, paske l pa menm gen respè pou figi w. Twazyèm ka, m pa di ke fòk ou renmen bay kado, fòk ou renmen pran kado. M konnen gen de fi ki pa renmen resevwa ankenn kado nan men gason, ke sèlman lè y ap make yon evènman ki makan, tankou fèt Sen Valanten, Nowèl, fèt dè mè, nan ka sa yo, yo ka resevwa. Men bagay pou chak tan, bbe l ap bay bbe kado, tankou, konsa tou l ka yon bagay ke bbe te bezwen, li achte l, li bay bbe, e bbe kontan, bbe di mèsi. Men, gen de moun ou nan relasyon avè yo. Fèt ou rive, li pito joure avè w. Li pito joure avè w pou l pa ba w anyen. Fèt dè mè, Sen Valanten, whatever, fèt dè fanm, fèt dè sesi. Bon, omwen l annik pran telefòn li, li voye yon mesaj, li di w, li voye yon copy paste pou ou, paske gen toujou menm mesaj yo, youn ap voye bay lòt, li jwenn youn, li voye l bay ou, e li di w bòn fèt, bòn sesi, bòn sela. Men kounye a w menm, k ap redi travay, ti salè a vini. Li di li bezwen tenis, ou achte l. Li bezwen telefòn, ou achte l. Li bezwen, pe enpòt a ki nivo ke w renmen yon moun, w ap atann tou. Nou pa bezwen vin di m ke nou bay, nou pa atann pou lòt. Men, si nou chita n ap achte chak tan nou bay moun nan, moun nan bezwen sesi, li bezwen sela, se pa jan w ap repwoche l, se pa jan ou bay pou w ret tann ke moun nan ba ou. Men moun nan pa janm fè jès ba ou. E menm si moun nan wè w dans le besoin, paske m konnen gen de fi, yo mèt te dans le besoin, men yannik te gen nèg la bezwen yon bagay, y achte l, yo pran kòb la yo te sere pou yo peye lekòl, y ap achte l, y ap bay nèg lan. Gen de gason k ap fè sa pou mennaj yo tou, y ap chouchoute mennaj yo, y ap voye mennaj yo an bali Instagram. Men yo menm, yo pa menm bon pou yo fè yon foto Facebook retouche pou yo mete sou Facebook, m pa bezwen di w. Ou menm tou, fò w poze tèt ou kesyon, poukisa ou menm w ap envesti konsa nan yon moun, w ap bay moun nan tout ou menm konsa, tout lajan w fini nan moun nan, epi lè w rive nan yon kò w bezwen yon grenn sandal pou mete nan pye w, moun nan pa menm fè efò pou di w cheri ou pa gen sandal non. Moun nan fè kòmsi ou pa t egziste, moun nan fè kòmsi ou pa t wè l. Sa se tout nan ka ke sa Sheila di, la diva yo. Alò, m kwè ke depi w wè w gentan gen siy ke Sheila sot di yo, li evidan ke moun ou genyen an li pa bezwen w. E dèfwa moun nan ka renmen w se vre, men li tèlman wè w vag, ou pa bay sa regle anyen pou ou, se wi, blablabla, je l'aime comme je, moun nan fè w, Moun t ap mande kot respè a, kot dinite w, kot self love ou, kot sa w genyen pou ou menm nan tou, paske ou menm ou vin pa renmen tèt ou. Si w pa renmen tèt ou, ou kite yon moun ap fè w tout bagay sa yo, moun nan p ap renmen w tou. Moun nan ap gen w kòm yon fè, ou ka pi bèl fanm ki egziste a. Li ka di tout zanmi l men madanm ni. Atansyon, nou gen mòd depi nèg la di tout baz zanmi l men madanm ni, l prezante w lakay ou, men madanm ni, oubyen fi a prezante w bay tout baz li tou, men madanm, men mari m, men sesi, nou panse nou bon. Oh sorry. Mòd la chanje kounye a, m kwè nou byen wè. Medam yo prezante 3 nèg bay zanmi yo, mesye yo prezante 5 fanm bay zanmi yo, fanmi yo, kouzin yo. Alèz alèz. Bon genyen menm kounye a y al lakay yo prezante l bay manman. Y al prezante yo bay manman an papa. Yo konnen ke se mennaj epi yo genyen k byen konnen se pa mennaj serye a ke ou ye. Epi ou menm w ap pase bay tout lajan w pote chache thank you bay ni manman, ni papa, ni frè, ni sè, w ap achte pou tout lòt. Epi moun sa pa menm ret sou ou vrèman, moun nan ap trete w konsa. Fòk nou gentan wè ke tout sin sa yo se sin ki pwouve ke nèg sa pa bezwen w, fi sa pa bezwen w, moun nan pa ret sou ou. E pi gwo pwoblèm nou se ke nou renmen moun nan, nou fou pou moun nan, moun nan se lalin, moun nan se latè. Ou ka fini dan le fè ke ou marye a moun nan, men ou toujou ap viv nan yon sitiyasyon kote w ap santi ou mizerab, w ap wè relasyon lòt zanmi w yo ap viv yon lòt relasyon a lopoze de paw lan, ou ka fini tou ke nèg la vin kite w paske li rare, 75 pousan dè ka moun, nèg la p ap ret avè w. No. Nèg la p ap ret avè w. Fi a p ap ret avè w. Non. Ou pa bezwen panse ke moun sa ap ret avè w. Ou te mèt fè 10 an relasyon avè l, l ap rive l ap jwenn yon fanm k ap kenbe l, k ap jere l, k ap mete l yon lòt jan, l ap kite w pou fanm sa k ap mete l sou lè ray. Paske nan relasyon, il y a des points à respecter, il y a des marches à suivre. Relasyon pa nesesèman bezwen menm jan relasyon tout lòt moun, men lè w nan relasyon, ou wè moun nan pa bon pou pwopwa, moun nan ap soti, li pa gen respè pou figi w, li ap soti avèk plizyè lòt fanm, moun nan yon lè l cho, yon lè l frèt, yon lè moun nan pi gwo kado l ba ou se swa lè fèt ou l ba w yon pafen. Sorry, yo ba w yon pafen. Oubyen l ba w yon kado k ap itil li aprè. Jan l achte yon lenjri pou ou, li di w men cheri pou mete pou li tèl lè. Se pa yon kado l ba ou. Se yon kado l ba ou pou li. Se jan li ba w kado a pou w repote ba li ankò. So, gen anpil pwen ki montre deja ke dans des relations que ça ne marchera pas. E tout pwen Shella bay la diva yo se de pwen ki gentan montre ke repons la diva bay la se sa l ye. Se kite. E mwen menm m ap ajoute yon lòt bagay. Ou ka pa vle kite moun nan. Alò sa pou fè se mare senti w al kot moun nan pale avè l di m pa vle sa, w ap remete les bases, w ap remete bon baz nan relasyon paske baz relasyon an pa bon. W ap di l men sa k ap fèt ke w pa sipòte ankò, men tèl bagay. Kounye a si w wè moun nan pa menm vle chanje, moun nan toujou ap kontinye menm jan, So, se lage pye w, se kite, se sa ke li ye kounye a, ou pa ka rete nan relasyon sa ankò, sorry, se kite relasyon an, se bay vag sou sa, paske a la fen se ou k ap soufri, ou ka fin avèk 2, 3 timoun epi w mizerab nan relasyon an paske ou panse w gen yon nèg ki renmen w bagay paske just li prezante w bay fanmi, li prezante w bay zanmi w, men kwè m si w vle 5 an, 10 an pli ta, nèg la ap wè ke Ou son mòp li ye pou li, ou son sèpilyè, li fin itilize w, ou fini, ou pa bon ankò, kounye a l pral chèche yon aspiratè. Ok? Li pral chèche yon aspiratè oubyen li te gentan jwenn yon aspiratè pandan ou menm ou t ap mache tankou yon sèpilyè pou li. Vwala. Men menm tou, m ap kore repons ke la diva bay Shella. Nòmalman, li lè li tan pou kite moun sa, oubyen li lè li tan pou remete les points sur les i, bar nan T yo, desann pwent P yo pou di nèg sa, pou di li no, men kòman relasyon an dwe ye, men kòman yon relasyon bazik dwe ye, paske ou pa ka ret a yon nèg ki pa ret sou ou, ki pa gen respè pou ou, ki pa menm bon w. Bon, poze tèt ou kesyon, èske nèg sa chonje ki lè l te an koup avè w? Èske nèg sa chonje ki jou fèt ou? Èske nèg sa chonje yon bagay konsa, yon dat konsa spesyalman pou ou? Oubyen fi an chonje l tou? Alò, mete kesyon sa nan tèt nou. Si nou nan yon relasyon, nou fenk nan yon relasyon nou wè ke bagay la bay konsa, mare senti nou, pale a moun nan, mete kòd sou tab, di moun nan sa k ap paske, sa k ap pase, poukisa e konsa, poukisa e konsa, oubyen, bye bye, thank you, next. Ok? Vwala, se tout sa m te gen pou m te pote pou nou nan videyo a. Si w te renmen videyo jodi a, pa bliye fè kòm dabitid, mete yon pous vè le o, kòmante, pataje. E m ap afiche yon nimewo WhatsApp la pou nou. Si nou gen de sijè ou de kesyon pou n ta poze, menm jan, pou n ta pwopoze, menm jan nan sijè omoseksyèl ke w te voye mwen an, menm jan nan sijè Sheila avèk relasyon Lino a pou nou debat konsa chak semèn, voye l pou mwen, m ap met nimewo a la pou nou. Ekri m pa WhatsApp oubyen voye l pou mwen pa Instagram prive m. Vwala, vwala, vwala. Mwen swete nou pase yon bon fen daprèmidi, yon bon matine, yon bon jounen, yon bòn nwi. Sa depann de a kilè w te gad videyo a. E m ap di w babay, a trè vit pou yon lòt videyo. Abone w a chanèl la, vin nan Lis Family an, epi klike anba Lis Fam, Lis Gang, mete hashtag la pou m te ka wè nou, paske m wè nou pa vrèman kòmante, nou pa vrèman like videyo a. 200 moun k ap gade yon videyo epi 10 j'aime. Pa ezite, ban m j'aime nan, si gon bagay ki pa bon nan videyo a tou, fè m konnen pou m te ka amelyore videyo m yo. Vwala. Bizou, gade yon moustik k ap pede anmède m, m kwè nou wè l la. M pa pran tenten an non. Bye bye!